Se bouda m fè m malad la, mesye, dat sa pè a poko vini, mezanmi. Bèl la nan mache la. Se pa mache tankou yon tòti, mesye. Oh, mesye m yo, kòman nou ye la? Nou poze nou la? Kòman lannwit lan te ye pou nou? Byen leve, byen kouche. Mesye sa, nou vin nan randevou konsèy yo? Wi, pè. M renmen sa. E sa fè timoun. M renmen timoun ki kenbe mo, ki kenbe mo donè. Nou te gen randevou ansanm avè nou, se ke nou vin nan randevou a. Se ke si nou kenbe konsa, n ap kapab gen yon avni demen. A pè, ou pale twòp la, genlè talè m prale, paske depi talè la m chita la, pè. A men m pa tèlman kenbe nou non, sèlman m gen twa konsèy pou m ban nou. Mezanmi, mesye, men bouda m sal. Ok, premye konsèy m gen pou nou timoun, antanke timoun k ap vini, Paran nou mete nou lekòl. Sa vle di li mete nou lekòl se ke pou nou ka vin yon bagay demen. Avèk li mete nou legliz pou ka enstwi nou. Ou wè sa vle di lè nou lekòl nou sipoze kraze bèk nou. Mete nou sou sa. Silans m ap pale fò nou tande sa m ap di a wi. Mete nou sou sa pou lè n ap konpoze pou nou kapab fè bèl mwayèn. Lè nou al pran kanè pou nou kapab etone, pou nou kapab nou fè bèl mwayèn. Lè nou pran kanè nou pou nou fè mwayèn 2, mwayèn 3. E sa pou nou kenbe nan tèt nou, fò nou toujou bat, bat pou nou etidye, pou nou toujou reyisi nan lekòl nou. Anplis ankò, nou sipoze respekte paran nou. Anplis tou, nou gran timoun. Nou gran timoun. Nou ka kòmanse konnen lè paran nou ap voye nou, pou nou di, a manman, a papa, m pa pral tèl kote, m pa wòch, pa voye m. Fò nou ka kenbe sa yo. E sa k ap ede nou pou nou grandi demen. Se Pyè pa t ap dòmi anndan kay sa non pè a. Enben se, si w pa kenbe sa nan lavi a, ou p ap moun non, ou p ap moun. Enben se sèl konsèy sa m te gen pou nou tande. Sa vle di, lè manman nou voye nou, nou ka rete oswa papa nou di, a manman, sispann voye m, m pa wòch.